di sa lotrejou, gen anpil moun ki legliz ki toujou ap konpare vi yo ak moun. Yo wè si entèl pase konsa, yo panse yo menm Bondye pral pase yo konsa. Non! Dye pa yon fòmalis. Non! Dye pa pase ak tout moun menm jan. Dye pa beni tout moun menm jan. E m ap di w sa, si w pa t konn sa, m ap di w sa maten an. Gen moun Bondye tèlman sansib pou li, l oblije sentre l ak chak benediksyon l pral ba li. E m pa ta renmen bon non legliz pou jalou. Èske w tande sa m di la a? Paske anpil nan nou k ap priye, nou konn jalou. Poukisa? Frè entèl posede sa. Mwen menm tann dat m ap lapriyè. Sè entèl posede sa. Mwen menm tann dat m ap lapriyè. Non! Bib la di nou ke o bò de pisin Betesda, gen yon zanj ki toujou desann. E moun ki desann an premye a, se li k ap jwenn gerizon. Men Bib la di m gon òm ki la pandan plis ke 38 ane. Misye o bò de pisin nan, pa gen moun ki wè l, pa gen moun ki tcheke sou li. Men misye pa t konprann yon bagay. Kisa misye pa t konprann? Pwogram pa misye a, li pa menm jan avèk nenpòt moun. Pwogram pa w la pa nan tonbe nan dlo. Pa gen moun avè m maten an non. Pwogram pa w la espesyal. Pwogram pa w la se Jezi menm ki pou desann menm pou l di masè, mon frè, men mwen t ap priye lontan an, men mwen t ap jemi lontan an, kisa w vle m fè pou ou? Òm nan di Jezi, gade, gade chak moun ki parèt la, yo geri avan m, paske yo tonbe nan pisin nan an premye. Men mwen menm, mèt, m pa gen pèsòn. Misye di, Seyè, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée, à chaque fois que j'y vais, un autre descend avant moi. Kris di misye, bon m di w yon bagay, pwogram pa w la, li pa menm jan avèk sè entèl. Pwogram pa w la, li pa menm jan avèk frè entèl. Pwogram pa w la se lève-toi, prends ton lit. Paske anpil nan nou k ap priye Ayiti, nou pi souvan gen nan tèt nou se yon dyaspora k pral leve w. Non, moun Bondye, moun pa leve l. Moun Bondye, se Bondye k leve l. Paske Bondye pa vle leve pèsòn pou se moun ki glorifye. E m ap di sa, kèlkeswa bagay ke moun ap regle pou ou, l ap gate. Ou pa konn wè yo pran non w nan pwogram, ou gentan konfyan nan pwogram nan. Ou menm ou panse ou pa t ap fè ane Ayiti. Ou gentan di tout moun matant ou ap vin chèche w, epi Bondye chita l ap gade w, l ap di frè Plezi pwogram pa w la, non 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 e pa moun k ap tcheke sou ou, pwogram pa w la e pa moun k ap pase avè w, pwogram pa w la se mwen k ap vin pase avè w. E sa fè m vin di w maten an, lè w wè vag yo rantre anndan bak la, ou pa bezwen enkyete w, paske pèsonaj la la, Jezi la, nan tribilasyon w ap travèse a, Jezi la, menm si w pa konprann peyi a, avni w pa depann de peyi. Avni w pa depann de peyi. M ap di w sa ankò. E m ap di w sa maten an, gen moun k Ozetazini k ap dòmi anba pon. Gen moun ki an Frans ki nan mizè. Sispann met vi w se lòt bò k ap repare w. Non! Moun Bondye pa lòt bò k repare l. Tout Ayisyen k ap mache ann Ayiti, yo tout gon vye paspò nan lespri yo. Yo pa gen lòt rèv, se kite peyi a, lage kò yo yon lòt kote. E pa de predikatè parèy mwen, e pa de adoratè, adoratris m te konnen parèy mwen, yo lage kò yo Chili. Wi, lavi a plizoumwen pou yo, men yo pèdi sentete yo. M gen youn ki te rele m, epi lè l rele m, m ba l kòl videyo. Epi lè m gade m wè gen yon zanno nan nen l. M di, Sè entèl, sa k pase? E pa ou menm ki te senp Ayiti, ou t ap fè levanjil serye? Li di m, a, moun Ayiti yo kapte lespri moun mal. M di, kòman sa sèvant? Y ap ba w vye levanjil bay moun andeyò. E nou k konprann bagay yo konsa? Blan an pa konprann yo konsa. Li gentan nan yon levanjil Nouyòk. Gade, gen moun ki pa vwayaje, di Bondye mèsi tande. E pa di m di w pap vwayaje non, men lè w ap vwayaje w ap gen dimansyon pou vwayaj la. Lè w rive lòt bò a w pap sezi, w pap etone. E sa fè tout moun Bondye pral lwen avè, Bondye fè yo sezi anvan yo sezi. Leve men w di Seyè fè m sezi anvan m sezi. Lè Bondye fè w sezi, ou pa sezi pou machin. Lè Bondye fè w sezi, ou pa sezi pou kay. Lè Bondye fè w sezi, ou pa sezi pou vwayaj. Poukisa? Paske w konnen les promesses de Dieu ne failliront. Nan bak la, mesye yo enkyete. Pandan se tan, se mèt la k di mesye yo, Passons de l'autre bord. Ann janbe nan lòt dimansyon. Pandan ke l ranvwaye foul la, li di mesye yo, ann al fè yon nouvèl eksperyans avè m. Se moun Bondye renmen, li fè yon nouvèl eksperyans avè yo. Gen moun ki legliz la, la pa janm sibi pyès eprèv. Li manje byen, afè l vini byen, sa k di a rantre byen, lajan rantre byen, li pa konn doulè, li pa konn eprèv. Men gen yon moun pou l manje se nan di, pou l manje se men anlè pou l rete. Ou pa konn poukisa Bondye sentre w konsa, l ap fè yon preparasyon anndan w. Kisa Bondye ap fè? Paske se pa nenpòt moun ke Kris di passons de l'autre bord. E sa fè w wè jèn fi Kris di passons de l'autre bord a, w ap wè anvan l met yon jip li gad jip la pou l wè ki wotè jenou l, ki wotè jip la. Èske nou ta tande sa m di la? W ap wè jèn fi ke Kris di passons de l'autre bord a, lè l ap gade l nan miwa, li wè sousi l pa ka grate menm jan ak sè entèl. E pa sove w pa sove, men gen yon dimansyon w poko ye. Èske legliz la tande sa m di a? Tout moun wè k ap met kanson sou yo nan tout kote, y ap fè lojik yo dwo, y ap di kretyèn pa met pantalon. Ou mèt kite l fè lojik, gon dimansyon k ap travèse l. E pa ou k ap di l sa, se li k ap di m pa ka met sa yo ankò. M santi m pa ka met sa yo sou mwen ankò. Paske nan dimansyon m ye ak Bondye a, fò m lejè. Bondye bezwen w nan dimansyon pou lejè. Gen rad ki pa pou ou, gen abiman ki pa pou ou, fò lejè. Y ap rele w mawozo, y ap rele w mawoka, y ap rele w pa jènjan. Poukisa? Paske w pa menm avèk yo. Kris di w passons de l'autre. Yon nouvèl eksperyans, yon lòt etap atravè lavi w. E Bib la di nou ke tout mesye yo, yo rantre dans la barque. Pandan nèg yo fini rantre dans la barque, kisa w konn Kris fè li menm? L al kache kò l, l al frape yon somèy. M pa konn kiyès k ap gade m oubyen k ap tande m partout ailleurs, ke Kris fè yon silans absoli nan vi l. M gon moun m santi sou kè m pou m di w, si w wè w pa fè revelasyon ankò, pa twouble. Si w wè w pa fè sonj yo ankò, pa twouble. Se Bondye k al dòmi pou l wè kisa w pral fè lè movan van yo vini. Èske nou sa tande sa m di la a? Paske gen anpil moun ki chanje levanjil la lè move van yo vini. E pa gen nèg ki t ap preche sanktifikasyon, imedyatman move van yo vini, yo tonbe nan mande lajan. Anvan w deplase yo, yo fè pri. Predikatè k ap fè pri. Predikatè k ap di pastè Dubois, anvan w deplase fò w voye 500, fò w voye 1000. Poukisa? Paske yo pèdi premye dimansyon an, yo pèdi premye konsekrasyon an. Gen kote Bondye pral avè w, gen eprèv ki vin devan w, se pou l ka fòme w nan yon lòt dimansyon. Tande sa yon otè pral di. Otè a pral chante pou l di, Lè vag yo move, loraj gwonde, ou a pase avè m anlè byen wo. Papa m gen kontwòl sikonstans yo. M ap ret trankil, m konnen w se Bondye. M ap ret trankil, m konnen w se Bondye. Mwen di lè vag yo move, loraj gwonde, ou a pase avè m anlè byen wo. Papa m gen kontwòl sikonstans yo. M ap ret trankil, konnen w se Bondye. M ap ret trankil, konnen w se Bondye. Lè pwoblèm lavi vini, loraj gwonde, ou ap pase avè m anlè byen wo. Papa m gen kontwòl, pa ka manje yo. M ap ret trankil, konnen w se Bondye. M ap ret trankil, konnen w se Bondye. Lè laj ap avanse, loraj gwonde, ou a pase avè m anlè byen wo. Jezi gen kontwòl sikonstans yo. M ap ret trankil, konnen w kapab. M ap ret trankil, konnen w kapab. Mesye yo twouble nan labak. Paske yo wè vag yo ap move anlè a, epi anndan bato a chaje dlo. E kisa nèg yo kòmanse ap fè? Nèg yo kòmanse ap fè demach pou yo ka retire dlo anndan bak la pou yo ka met deyò. Bib la di ke chak tan mesye yo ap fè demach, se toutotan ke plis dlo ap antre. Tande! Nan sa w ye a, demach pa ka retire w ladan l. E pa gen demach ou fè deja, kisa w regle? Ou pa wè gen moun ki pa pran apèl ou ankò? Ou nwi moun twòp. Ah, gen vag k ap travèse lavi w frè m. E bagay ki ka fè w kriye wi. Jounen jodi a gen anpil moun ki kontan e ki renmen wè m fè plezi. M gen moun ki sot aletranje ki vin Ayiti pou yo wè m. E pandan m nan chanm mwen nan konsekrasyon, nan priyè m, epi anndan m ap kriye. Poukisa? Paske m sonje doulè yo. M sonje vye soulye yo. M sonje de grenn boksè a. M sonje vye chemiz jòn nan. M sonje l. M sonje lè m pa t ko sanble a anyen. Lè y ap envite tout moun, yo pa ka envite m. M te konn al prete yon vye kostim nan men frè lè m pral preche. Pafwa m konn al prete kostim nan mont. Yon vye kostim ble maren. Kèk predikatè konn ap frape nan kay sèvitè a pou kostim sa. M ap bat pou m leve bonè nan dimanch maten pou m jwenn vye kostim nan. E gon lè m rive, m ale byen bonè, depi a 5 è, m frape, m di sèvitè, m antrave, m pral preche, m pa gen kostim e kote m prale a, si ak chemiz m ale, moun yo ap gade m de la tèt o pye y ap twaze m. Paske pwotestan frekan. Sèvitè a di m nan pòt la, frè Plezi eskize wi, e li m ap mete jodi a wi. M di sèvitè ou gen lòt fon jan. Li di m pa chwazi met lòt yo jodi a, e ou konnen lòt yo m pa ka prete w yo. Paske ble maren an menm si l sal, ou pase yon twal sou li l pwòp. M pèsiste m di sèvitè. Se premye fwa m pral preche lòt bò a. Prete m kostim nan non. Sèvitè a kouche anndan l di m li pa kapab. Ou konn al mande yon moun prete yon bagay. Sa k pi terib nan pa prete a, e pa pa prete a non, men se jan pou deplase devan moun nan pou ale a. Epi m deplase, m ale. Si nou wè Frè Plezi ap delivre kostim e pa fòt mwen. Kostim fè m pase twòp mizè. Kounye a se mwen k pou fè yo pase mizè. Amen. Pa gen moun avè m la. Si w envite m nan nenpòt ti bagay ou wè m kostime, e pa fòt mwen tande. Ou pa bezwen di Frè Plezi mannken, Frè Plezi sesi. Non! E tout moun wè k ap rele m mannken, yo mèt rele m mannken. Paske gon lè, lè m pa t gen, yo pa t konn ki non pou yo ban mwen. Lè Bondye kòmanse soufle sou yo, yo pral ba w tout non. Yo pral rele w limena, yo pral di w sou stil, westera. Ayayayayayayay! Men fòk ou dakò eprèv la wi. M raple m te adwat yon chofè nan yon peryòd difisil. Chofè a te konn fè e devan teyat Site Solèy epi e kote yo konn pran machin pou Gonayiv. M adwat chofè a, lè lè l prale pou l ka lonje 100 goud ban mwen m al lakay mwen. Tèlman m nan di. Lè m moute dèyè kamyonèt la pou m fè resèt, depi m wè yon moun m rekonèt m pa ka fè resèt la. M konn anba lavil la m ap chaje machin nan, m ap veye. Tout lè sa m predikatè wi. Ou menm k ap tann pou moun wè w, pou moun legliz fè yon jès avè w. Gen moun ki pa fè yon jès avè w, e pa paske l pa ka fè l non. Bondye bloke l menm pou fin pase klas la. Amen. E pa enkyete w de tout moun ou wè kale nan vi w. Ay. Pa enkyete w entèl ki te konn ap ede w la, si w wè l pa rele w ankò, ret poze. Paske Bondye pa m nan, li poko janm fèmen yon pòt san l pa ouvri yon baryè. Gen moun ki prale w ap etone, epi gen moun k ap vini w ap sezi. Ah, m pase yon tray adwat chofè sa, jouman, pwoblèm, lè m pa touche, lè moun nan manke yon dola, nèg sa joure m. M dakò eprèv la, m konn sot jis lòt bò a pou m moute lakay mwen apye, paske m pa ka peye machin nan sa l ban mwen. Lekòl kòmanse ouvè, elèv ap pase lakay la, kote plezi nou pa wè l nan klas la non, m oblije kache anba kabann nan, paske manman m poko ka voye m, paske se li k gason, li k fi. Des moments ou pa ka manje. Des moments de douleur. E kounye a mwen gen kèk kote m wè m chita, lè m gade m wè de se de gwo nèg tèt mache tèt dèyè tèt mache eskalye dèyè m nan m tranble. Yo envite m preche nan legliz, lè m chita legliz la, lè m gade m wè tout ran gran teyolojyen, Bòlòs, Lenbe, epi kiyès ki pral preche frè Plezi. M ap gad gwosè chabrak yo. Pandan m sou chè a m tonbe kriye. M di vye mwen menm. Yon pitit. Bondye leve san papa. Mwen ap poze tèt mwen kesyon m di Seyè poukisa se mwen ou fè sa? Men se kounya m ap reyalize si m te gen papa m pa t ap janm moun mwen ye jodi a. Gen fason w leve mal sispann pale anpil. Gen fason w leve mal sispann kriye. Li nan plan Bondye pou te leve konsa paske se konsa w ka konprann levanjil. Si m te leve m te jwenn papa m k ap ban m manje, k ap voye m lekòl, Lekòl mwen peye a lè, papa m chaje machin, m ap dòmi nan chanm mwen, m alèz, m pa t ap kretyen. Vag yo pa la pou yo detwi w jèn fi, vag yo pa la pou yo detwi w jèn gason, men yo la pou yo fòme w. Si pa gen vag, pa ka gen temwanyaj. Si pa gen dezè, pa ka gen Kanaran. Tout moun vle pou Bondye leve yo an diyite, men pèsòn pa vle pase nan fòmasyon an. Gon frè di, gon jèn gason ki ekri m, li di m, frè Plezi, m ta renmen tankou w wi. M di sèvitè, tankou m ou ta renmen ye? Li di m wi. M di ou ta renmen tankou m kounye a? M di ou ta renmen tankou m. Kounye a l wè yon frè Plezi bèl machwè, machwè won. Yon frè Plezi, yon frè Plezi, kòt mwen pa ka pran diri ankò, kounye a se goute m goute diri. M sonje premye bèl envitasyon m pral jwenn pandan m nan dim, nan peryòd difisil, epi lè yo envite m, epi m pral sezi sou manje. Sè a rele nou, nou 3 predikatè. Li di m pa konn kiyès k ap kòmanse pwogram nan, m wè nou jèn. Li di sèlman depi m pa ka beni atravè nou menm nou p ap jwenn anyen, men depi m ka beni n ap gen manje. E sè a di l p ap envesti nan moun ki pa gen gras. Ma mesye nou reyini, m di mesye m ap nan trave. M pa tande sa sè a di. Epi gen youn nan mesye yo ki di, ebyen frè Plezi kòmanse, kòmanse pou nou. Epi m preche nan dimanch. Pandan m preche nan dimanch, sèvis la poko menm fini, m fin preche, sè a al nan mache, sè achte de se espò tchèk, frèz, bagay. Pou e kounye a m pral sezi sou spò tchèk, m pa t konnen. Epi sè a ouvè frijidè a, li di mesye m pale nou, nou beni, nou kòmanse beni m. Nou wè frijidè sa pou nou. Nou wè 3 kès spò tchèk sa yo, m pa konn konbyen jou n ap fè pou n bwè yo, men pandan semèn nan depi n ka bwè, bwè. Gon lè w ap bwè wi. Amen. E lè w ka bwè a bwè tande. Amen. Sè a ranje yon tab k ap sot la rive la. Lè m gade m wè pwason, bannann fri, bagay bouyi, bagay bagay salad. E lè sa m pral sezi sou manje. Yon vye mwen menm, lè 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 kouzin mwen lakay la fon manje, m ap bat pou m jwenn zo pye poul la pou m souse. Lè vag yo move, loraj gwonde, wa pase avè m anlè byen wo. Papa m gen kontwòl sikonstans yo, m ap ret trankil, konnen w se Bondye. M ap ret trankil, konnen w se. Pandan m sou tab la, m ap reflechi, mizè, pwoblèm. M ap gade moun k ap envite m nan shop yo pou m chwazi kostim. Se mwen menm k ap keyi kostim, k ap keyi soulye, k ap keyi mayo, k ap keyi jeans. Tande, Pa paske eprèv ou fini. Men gen etap nan Bondye, lè w pase, ou pase yo nèt. M deklare sou lavi w, ou pa gen dwa janm met soulye chire ankò. Etap sa w pase, m pa konnen ap gen lòt eprèv. Men etap pa ka gen rad la. Nèg yo twouble anndan bank la. Nèg yo di, woy, yo fè demach, mesye. Men demach pa ka fè nèg yo soti non. Rele moun pa ka fè w soti nan sa w ye non. E m santi sou kè m pou m di w sispann met espwa w sou moun. Sispann pran moun pou Bondye w. E la gen anpil moun ki di m toujou, m toujou estera. Wi, m son m toujou estera. Paske m konn gwosè Bondye m nan. E m se sèl predikatè k preche sou tout rezo sosyo. Ou pa pran bay live mwen Cash App, ou pa pran Zelle, ou pa pran PayPal. Ou pa pran Cam Transfer, Eli Transfer, Sogebank. Non! Si m manti, di m manti wi. Tout moun k ap swiv Evanjelis Plezi yo. Nou janm wè anba live mwen gen PayPal, gen Zelle. M preche gratis, m bay li gratis. Amen. E Kris di m, vous avez reçu gratuitement, donnez gratuitement. Gen predikatè k ka fè l, men sof mwen menm. Paske levanjil Kris ban m preche a, l pa di m mande. Men l di si m merite ap bon mwen. Amen. Gen bon predikatè renmen mande. Li pa de Dye. Kisa w tande m di la? Li pa de Dye. Nan bò isi a m vin la. Jou nou tande m pran mikwo m nan mande lajan. Nou mèt rele pastè Dibwa, di pastè Dibwa, levanjil fè plezi a chanje wi. Pastè ap vin mande w lajan. Komite ap vin mande w lajan menm se predikatè levanjil. Gon pastè k rele m, li di m sèvitè, nou gon pwogram la wi. Nou bezwen predikatè vibran pou nou fè kòb la. M di ki kòb pastè? M di pastè m pral priye. Li pa pa byen priye. M di de mo, m di pastè woy, m pap ka ale. Pou al mande. Gad moun ki bò kote w la, di l sispann fè demach. Gad yon dezyèm moun, di l sispann fè demach. Tout sa pou gen w ap genyen l nan lè l, nan tan l, nan minit li, nan segond li. M konn ap netwaye soulye m bouke, senti m fè m mal. M konn pa ka konn kisa pou m mete jodi a. Men bagay sa tou l bay anpil pwoblèm wi. Ou konn anreta wi. Genlè pafwa lè n ret nan eprèv la l pi bon wi. Nou konnen nou sèl, nou floup, nou flap epi n ale. Men kounye a nou nan gade ble, nwa, jòn. Kounye a tèt kostim sa, m pa ka mete l avèk nenpòt koulè pantalon. M oblije mete l avèk yon nwa. Lè m ap chache chemiz. Ou wè pwoblèm frè m. E m konprann rezon ki fè pafwa Bondye kite nou nan tray la wi. Nou sèvi l pi byen. Men kanmenm fò w pase etap la. Ou pa ka fè vi w konsa. Ay, leve men w di mèsi Seyè paske m pa ka fè vi m konsa. Jamè! Dlo a pa la pou tout tan. Jamè! Epi lè nèg yo santi demach. Ou wè depi w ap sispann fè demach, mèt la ap pran kontwòl lavi w. Paske nan kè w menm si w ap lapriyè se marenn nan k anndan w. Malgre l ap lapriyè Bondye se parenn nan k anndan l. Malgre l ap lapriyè Bondye, l ap veye Western Union nan. Lafwa w palpite. Tout kretyen kretyèn kap tandem la tande. Lè w nan mach avèk Leseyè, lè w nan egzamen avèk Bondye, pa konte sou pèsòn. Konte sou Bondye. E lè nèg yo santi fòk yo al reveye mèt la, paske mèt la ap dòmi, epi nèg yo al souke mèt la. Mèt la reveye! Li sa k pase mesye? Yo di mèt! Ou ensanse! Ou pa wè n ap peri? Se sa fè otè a pral chante pou di pastè Dubois, Maître, es-tu donc insensible? Tu le vois, nous périssons. Tout miracle est possible. M pa konn konbyen moun menm jan avè m konn ap joure mèt la, ensansib. Seyè w pa wè m nan tray la, seyè w pa wè m nan grangou a, seyè w pa wè m nan mizè a. Bon nou konn menm ap chante n ap joure Bondye. Bondye sa w pa ka fè pou mwen an. Bondye sa w pa ka fè pou mwen an. Nou gen ekip vye chante n ap chante, epi w antrave, mande w kote n jwenn li. Depi w pa ban m pase, mwen menm m ap voye wòch. Kibò w voye wòch la? Kibò? Kibò w voye wòch la? Si e pa bò pase a. E pa Bondye ki pou ba w pase? Lè nou tray, chante kantik ki kantik, tande. Sispann chante bagay rablabla. Bon, Senyè atake moun yo vle, kiyès ki ba l dwa pou l atake? Anndan vag gon klas, anndan vag la gon lekòl. Anndan vag la, gon dimansyon se la pou jwenn li. Vag fò w konsakre plis. Se sak fè w wè tout òm de Dye ke Bondye pral leve an diyite, yo oblije pase pa le dezè, jèn predikatè yo. Pa janm gen foli vin pran mikwo sa anvan lè w. Demen si Dye vle pou pa wont. E tout nèg wè kap avanse anvan lè yo, yap wont. E pa de nèg ki wont deja. Rete anndan fòmasyon an. Paske Moyiz te oblije fè 40 an de fòmasyon pou 40 an de ministè. Pòl te oblije fè 17 an de fòmasyon. Pa prese, tann lè w. Tann lè w. Lè w ap chante kantik la la, pou w ka konn kisa kantik la vle di. Men kiyès k ap fè sa? Eprèv yo, doulè yo. E mèt la sezi lè l gade nèg yo. Li di, Mesye, sa k pase nou? Nèg yo di, Mèt, nou ap peri wi. Pou mèt la la w ap peri. Tande yon revelasyon. Bib la di ke Anndan bak la tèlman gen dlo, dlo prèske ranpli bak la. E pa sa? E pa sa Bib la di? E Bib la di m ke Jezi, kote l ye? Anndan bak la, sa l ap fè? L ap dòmi. E pa sa Bib la di? Tande. Si nou tout la anndan pati sa a, Nou tout kanpe oubyen chita, Pastè Dubois ap dòmi e yo di m ke bò isi a ranpli dlo. Kiyès ki ta sipoze neye avan? Sa k ap dòmi an? Sila k ap dòmi an, Pastè Dubois, malgre dlo ap anvayi bak la, li pa gen anyen. Pandansetan, mesye disip yo kanpe, y ap plenyen. Jèn predikatè nou konprann revelasyon an? Amen. Paske bò isi a n ap fòme predikatè tou wi. Pou nou pa al preche vye bagay ki pa nan Bib. Dezyèm revelasyon. Gen anpil predikatè ki di ke mèt la fè sanblan ki l dòmi. Se pa sa Bib la di. Bib la di ke Jezi ap dòmi. Poukisa? Paskil était humain et Dieu. Dieu ne dort jamais. Mais Jésus dort. Kris pa ka dòmi paske l se Dye, men Jezi dòmi. Se rezon ki fè anndan eprèv ou yo, lè Jezi Kris ap gade w, li pa gade w antanke Kris, men l gade w antanke Jezi. Sa twò fò pou legliz la, m pa konnen. Paske si l gade w kòm Kris, zantray li. Paske se Dye li ye, li pa ka wè lè pitit li nan doulè. Li oblije pase pa yon lòt fòm imen pou l dakò pou zantray li mare pou pase eprèv la. Se rezon ki fè sur la croix, se pa t le Christ ki t ap plenyen, men se te Jezi. Eli, Eli, lama sabachthani. Oh Dieu, oh Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Dye oblije bay Jezi do l. Paske si Dye te gad Jezi avèk zye l, li te ka detwi limanite. L oblije bay do l pou l kite l pase pa lakwa pou l sove limanite. Jezi dòmè. Labib di Jezi dòmè. Jezi dòmè. Se pa sa? Men nan dòmi an, li pa la pou l detwi w. Li la pou l konstwi w. Se sa k fè imedyatman Mèt la parèt, li lonje men l sèlman. Li di van, sese, tetwa. E Bib la di nou ke van kalme, vag yo sispann. Nèg yo di, woy! Kiyès sa? Gen nèg ki t ap mache ak Jezi, yo pa konn kiyès sa. Gen moun ki legliz, men yo pa konn kiyès sa. Ce sont des moun ki legliz, men ki pè, ki pa konn dimansyon Bondye. Se moun malgre l legliz li pè grangou l ap fè tenten pou grangou. L ap kite jenn gason kouche l pou iPhone. M pa konn konbyen fwa y ap kouche w jèn fi paske chak tan iPhone vini avèk yon modèl diferan. Si y ap kouche w depi nan iPhone 1 men kounye a yo nan 12. Bon si yo t ap kouche w pou Galaxy 1 Men kounye a gen A 21, A 70. Ou konprann? Ce sont des moun ki legliz, men k pè pwoblèm, ki pè grangou. Si w pè pwoblèm, ou pè tribilasyon, ou pè dife, ou pa bezwen fè levanjil. Paske levanjil egal a soufrans. Amen. Kisa w tande m di w la? Levanjil egal a soufrans. Pa panse moun nan ap viv aletranje, li pa nan soufrans. Depi l nan levanjil, l ap soufri. Mèt la desann vag yo, e mesye yo di, O! Kiyès sa pou menm van obeyi l? E dimansyon an sa wi. Epi Kris pral vire l ap di mesye yo, Kote lafwa nou? Quel est le but de la tempête? Le but de la tempête, c'est augmenter votre foi. Amen. Le but de la tempête, c'est passer nan lòt dimansyon. Èske nou tande sa m di a? Bi eprèv la. Apot Pyè pral di, tout moun ke Dye pase pa eprèv, yo se de moun ki ere. Poukisa? Paske Dye pase pa eprèv moun li renmen. E apot Pòl pral rale plim li pou l ekri, pou l di, anba pwisans Sentespri, tous ceux qui veulent vivre pieusement en Christ seront. M pa konn nan ki doulè ke w ye. M pa konn nan ki tray ke w ye. Paske Leseyè kanalize.